dirije lavi nou. Youn nan konsta ke m fè, mwen wè nan tan, nan dènye tan an, tèm nan li byen plase. Paske nan dènye tan nou ye la a, se pa tan pou nou ap jwe. Nan dènye tan sa a, se pa tan pou n ap woule de bò. Men se tan pou nou ranmase karaktè nou. Men se tan pou nou leve kanpe. Se tan pou nou kite Sentespri de Dye jwenn nou. Yon moun ki kite Sentespri de Dye jwenn li, moun sa a, lavi l pa ka fini mal. Paske lè Sentespri ap dirije yon moun, Sentespri pa mennen w kote ou vle rive a. Men sinon Sentespri mennen w kote li menm li vle pou w rive a. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Tèks la di nou ke Lespri de Dye ki abite nan nou an, li genyen de dezi kontrè pa rapò a lachè. Sa vle di, m kapab rapidman konprann gen bagay ki ka manifeste nan yon nonm, otomatikman l manifeste, ou kapab wè moun sa li anime pa Lespri de Dye. Men gen bagay ki kapab manifeste nan yon nonm, otomatikman ou kapab wè moun sa li kanpe sou lachè. Bondye beni legliz lan. Bondye beni legliz lan. E pi ba, Bib la pral ban nou tout sa nou kapab wè ki nan yon moun pou nou idantifye moun sa li sou lachè. E li pral ban nou tout sa nou ka wè nan yon moun pou nou idantifye moun sa li sou lespri. Men byeneme, gen moun ki kapab kesyone, kilè, ki jou nou te resevwa Sentespri a? Apot Pòl avè rankontre avèk anviwon 12 disip de Jan a Efèz. Il leur posait cette question, Avez-vous reçu le Saint-Esprit quand vous avez cru? Et les disciples de Jean devaient répondre avec aisance et sans difficulté, oui, par la grâce de Dieu. Mais ce n'était pas tel le cas. Yo reponn non, nou pa t resevwa l. E yo menm di, nou pa menm tande pale de sa yo rele Sentespri a. Yo pa konnen l. La Bible nous dit, au même instant, apôtre Paul, li enpoze yo lamen e yo resevwa le Sentespri. Bondye beni legliz la. Gen moun ki kanpe sou tèks sa a pou yo di yo ka batize yon moun plizyè fwa. Gen moun ki kanpe sou tèks sa a pou yo di ou ka batize moun nan yon fwa, ou ka batize l de fwa, ou ka batize l twa fwa, ou ka batize l kat fwa, otan de fwa ke moun sa a vle ou ka batize l. Men, kisa apot Pòl ansenye nan tèks la? Batèm ke apot Pòl te bay mesye yo, disip de Jan yo, se pa t batèm dlo ke l te ye. Apot Pòl mande mesye yo, Èske nou te resevwa Lesentespri lè nou te kwè a? Kounye a la grande question, kilè m kwè? Bondye beni legliz lan. Lè w kwè, se lè w aksepte w batize. Tout moun ki aksepte Jezi, otomatikman ou poko batize, ou poko pwouve kwayans ou nan Jezi. Èske legliz la la avèk mwen? Èske legliz la la avèk mwen? Otomatikman ou poko aksepte pou plonje dans les eaux du baptême, pou plonje la tèt o pye, ou poko aksepte pou batize, sa vle di, menm si ou di ou kwè, men ou poko pwouve kwayans ou. Apot Pòl mande nèg yo, lè nou te batize a, èske nou te resevwa Lesentespri? E nèg yo di nou pa menm tande pale de Sentespri. Ann gade pou nou wè ki batèm Jan Batis t ap fè. Jan Batis t ap ansenye moun yo e l t ap fè le baptême d'eau. E apot Pòl, li te enpoze yo lamen e yo te resevwa Lesentespri. Sa se dezyèm tip de batèm nan ke yo resevwa, le baptême du Saint-Esprit. Èske legliz la la avèk mwen? Paske Labib ansenye nou, il y a trois types de baptême. Le baptême d'eau, le baptême du Saint-Esprit et le baptême de feu. Le baptême de feu, se touman tout au long de votre vie chrétienne. Pandan w ap viv, w ap fonksyone, tout traka ou jwenn sou wout la, tout moman difisil ou jwenn sou wout la, sa se le baptême de feu. Lè w nan batèm de feu, ou pa gen dwa abandone. Ou pa gen dwa vire do ale. Bondye beni legliz lan. Gen moun pandan yo nan batèm de feu, yo pa ka sipòte, yo chite. Yo al deyò a, yo kite levanjil. Batèm de feu a, se li menm ki pral apwouve lemonn reyèlman vre ou se kretyen. Bondye beni legliz lan. Lè yo fè tout sa yo fè, yo wè malgre tou ou kenbe, yo di sètènman moun sa yo se kretyen yo ye. Bondye beni legliz la. An reyalite, otomatikman ou aksepte Lesenyè Jezi kòm Sovè e Mèt ou, ou resevwa Lesentespri. Lè w aksepte Jezi, premye aksyon ki fèt, otomatik, e aksyon sa li otomatik. Lè w aksepte Jezi, Jezi pran w, li mete yon so sou ou. Ak kisa l sele w? Se ak Sentespri a l sele w. Bondye beni legliz lan. Li enkilke w Sentespri, li mete Sentespri l nan ou, e Sentespri sa, wòl li se kondwi w nan tout verite. Bondye beni legliz lan. Wòl Sentespri sa nan lavi w, se gide w, se mache avè w, se mete w nan limyè, se di w ke sa li pa bon, men sa ki bon an. Sentespri a, se li menm ki pou fè w pran konsyans. Sentespri a, se li menm ki pou fè w disène quelle est la volonté de Dieu. Jezi, pandan li te ansanm avèk disip yo, li di, Mesye, m pral ale. Se pou nou preche levanjil la Jerizalèm. Se pou nou preche levanjil la a Samari. Se pou nou preche levanjil la an Jide. E se pou nou ale nan dènye bout latè pou nou kontinye preche levan. Ede m non legliz la, pou nou kontinye preche levan. Men nan Matye, Jezi bay nèg yo òdonans sa a. Men nan Actes des Apôtres chapit premye, Jezi di nèg yo, Nou pa bezwen ke w ale. Nou pa bezwen ke w al kòmanse al preche. Poko ale. Paske anvan nou ale, gon bagay m ap met anndan nou. Se li k ap ede nou. Sa m ap met anndan nou an, se li k ap gide nou. Nou pa bezwen ke w ale. Tann Sentespri a vini. Bondye beni legliz la. Ou p ap ka fè levanjil san Sentespri. Si w pa anime pa Lesentespri, ou p ap ka fè levanjil. Menm si w chita la, se vre, si w pa santi kouran Sentespri a anndan w, ou p ap ka fè levanjil. Si dyab ap bezwen manje, dyab ap manje w. Si dyab bezwen pike, dyab ap pike w, paske Sentespri de Dye li pa anndan w. Amen. Jezi di nèg yo, poko ale, tann Sentespri a vini. Se twazyèm peryòd biblik la pral kòmanse. E apati de Actes des Apôtres chapitre 2, la Bible nous dit, pandan ke mesye yo, yo an plèn reyinyon, pwomès Sentespri a, li vini 50 jou aprè rezireksyon Jezi. Oubyen 10 jou aprè Jezi fin anlve, paske otomatikman Jezi fin resisite, li te oblije pase 40 jou, ki se jou de Lasanpsyon, sou tè a. 10 jou aprè Jezi fin ale, Sentespri a desann, le jour de la Pentecôte. Pandan nèg yo reyini, Nèg yo potko ka al preche paske fòk yo te tann Sentespri a pou sele yo. M pa konprann, m pa konn èske legliz la konprann sa m di a la. Nèg yo potko ka deplase paske fòk nèg yo te tann Sentespri a pou sele yo. Pandan nèg yo reyini, la Bible nous dit Sentespri a desann sou nèg yo. Pandan Sentespri desann sou nèg yo, Nèg yo pran tranble. Pandan nèg yo pran tranble, lang nèg yo t ap pale se tankou lang de fe. Gen moun ki pa ka konprann. Bondye beni legliz lan. Kòman Sentespri ap mouvmante. Men Bib la di nou ke tout moun ki te la yo, yo chak te konprann lang nan nan fason diferan, nan fason pa yo. Epi la Bible nou di, lòske nèg yo fin resevwa le Sentespri, sa vle di kounye a yo ka ale, paske se li yo t ap tann. Bondye beni legliz lan. Bondye beni legliz lan. Mwen mande aswè a, menm jan Sentespri te sot anlè nan syèl la, nan jou de la Pannkòt la, 50 jou aprè rezireksyon Jezi a, Sentespri sa a ki te tonbe, ki te desann sou nèg yo, pandan nèg yo te reyini, menm jan nou reyini la a.